E mwen salye anpil tout zanmi ki sou chèn YouTube mwen an. E alò ki sou chèn YouTube Medsin Natirèl la. E m panse tout moun ki sou chanèl sa, tout moun k ap swiv videyo m yo, e mwen pa ba yo tan pou y al lopital. M pa voye yo al depanse kòb lopital. Paske mwen tou pote medikaman lakay yo pou yo, e mwen di yo fè yo, mwen di yo tout bagay kòman pou yo fè yo, pou yo kapab trete tèt yo. Antretan, se pou manman pitit yo, mwen la avèk nou pou m ba nou kèk konsèy. E anpil fwa timoun yo malad, men mwen pral di nou yon bagay ki trè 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 enpòtan. Sitou manman pitit yo, mete yon ti ekout pou n tande m. Nòmalman, e anpil timoun nou wè ki malad, se pa, nou konprann se lougawou k ap manje yo. Men m pral di nou yon grenn bagay. Premyè bagay la se ke timoun yo, ti po yo trè joni. Pa met timoun yo nan solèy. Pa pran solèy ak timoun yo, pa bon pou yo. Ti bebe, bebe, bebe yo. E sa ka koz timoun nan malad. E premye sa l ka fè, l ka ba l yon maladi nan je. L ka fè timoun nan vin ap gade, ap ouvri je fèmen, je fèmen. Li ba l yon maladi, lè ka frape l. Dezyèm bagay la, po timoun nan fen, li kapab vin atake yon atak kansè. Ok? Yon atak kansè. Sa k fè mwen di nou pa pran, pa ret nan solèy avèk timoun yo. Dezyèm bagay, pa met dlo frèt sou timoun nan. Paske gen de kote ou mete dlo, imedyatman timoun nan ka fè bwonch. Pa egzanp, sèlman pran dlo frèt la, ou vide l sou la timoun nan. La gen yon, la toujou pa fèmen nan bonè. Paske li gen yon gland la ki ap rele lipofiz. C'est la glande maîtresse de toutes les glandes du corps. E gland sa li menm, li pa, pou ke li atenn e matirite li, li pran du tan. E sa fè si w mete yon bagay frèt la, finalman, timoun nan ka wè, timoun nan gen pwoblèm respirasyon. Twazyèm bagay, se pa bay, pa mete timoun yo ap leve, mete timoun ki fon ti pi fò pase l, k ap kenbe l, k ap pote l, k ap leve timoun nan nenpòt ki jan, li ka foule l. Lè sa a, ou pral konprann ke se lougawou k ap ba w pwoblèm. Timoun nan ap rele detanzantan. Timoun nan, ou pa ka manyen kò timoun nan, oke? Men li ka fè w wè sa tou, paske ou p ap ka manyen kò timoun nan nenpòt ki jan. E dezyèmman tou, timoun nan ka gen sa yo rele vomisman, dyare. Sa yo se de bagay, de prekosyon nou dwe pran, sitou manman pitit yo. Prekosyon pou nou pran, pou nou pa depanse kòb, kouri moute lopital. E la a, se prekosyon sa yo. Pa ret nan solèy ak timoun yo, e nenpòt ki jan. Pa soti avèk yo lè l jou oubyen nan nwit nenpòt ki lè, nenpòt ki jan. E pa answit, pa bay timoun ki fon ti pi fò ke timoun nan kenbe l nenpòt ki fason paske l ka foule l. E pou foule a, m ap tou ba nou yon resèt ki trè senp. Men sa n ap fè. N ap sèlman pran yon kokoye, n ap pran yon kokoye, tout moun konn kokoye, n ap pran yon kokoye, n ap graje l. E lè fin graje l, n ap pran yon zoranj si. N ap koupe zoranj lan fè de mòso, n ap pire ji an ladan l. E aprè sa, n ap sèlman mete yon ti sèl ladan l, epi nou brase l ansanm, nou rale timoun nan, nou fè timoun nan goute l. Tou piti, nou fè l goute yon ti bagay nan gou, yon ti gout. Li goute l, epi aprè sa, rale timoun nan epi lapè. Epi lapè. Ou pa bezwen nan moute desann kay moun, e bagay sesi, lougawou, malfektè. Alò si sa yo rive tou, nou ka ekri m. M ap ba nou rityèl yo. Nou pa bezwen nan pwomennen, n ap trete timoun yo lakay nou epi nou fini. Dakò? E se te zanmi nou pa nou, naturaliste e pwofesè, ke m pa di nou se pwofesè an jeyoloji. Mwen ansenye jeyoloji e fizyoloji imèn. Dakò? E se zanmi pa nou ki te rantre lakay nou pote de konsèy pou nou. Ke tout manman yo, m panse jounen jodi a, n ap kapab konn sa pou nou fè, kòman pou nou kapab eseye jere ti bebe yo pou nenpòt bagay ka pa rive. Mèsi. E m swete nou swiv, toujou kenbe avèk chanèl la, ki fè ke toujou aktive klòch notifikasyon nou, ke tout videyo, tout nouvèl videyo mwen lage, yo ap itil nou, yo ap enpòtan pou nou. Pa bliye kite yon ti kòmantè, menm si se bon oubyen se move, paske gen moun ki kapab twouve ke gen bagay m di ki pa sa. E si n ta wè sa, kite yon ti kòmantè pou mwen, n ap kapab reprann, n ap fè ti diskisyon antre nou, epi tout bagay ap aranje. Mèsi anpil. E m ap tann nou, medam e mesye, m ap tann nou zanmi m yo, e ke n ap reyaji pou ke nou kapab fè chanèl la li menm li rete an vi. Mèsi a tout.